Johnny Mix, nèg lòbèy la. Nèg lòbèy la, nèg lòbèy la. Jodi a etan m nan lari a, e m ap fè yon mache. Ban m fè yon ti pale avè nou de ekonomi. Pase m wè anpil moun ap plenyen e sou ekonomi an. But, ban m di nou yon bagay timoun. Ekonomi an, se tout kote ekonomi an fuck up tande. Se mond lan ki fuck up nan nivo ekonomik. Ok? Paske m wè moun Ayiti ap plenyen pou gaz. Yon galon gaz ki 300, 400 dola, m pa konnen oubyen 500 dola. But imajine w, bò isi a e menm jan l te ye. M te konn ap peye yon galon gaz 2 dola. Ou konn sa m di w la, 2 dola konbyen? So kounye a w ap peye galon gaz la nenpòt 5 dola. Ou konn sa m di w la, gen kote menm li prèske nenpòt 6, sou Los Angeles, e bagay California, w ap peye l nenpòt 6 dola, bagay. So ekonomi an fuck up tout kote tande timoun. E pa sèl Ayiti, e pa sèl Sendomeng, e pa sèl an Frans. Tout kote. So se sa, so se mond lan ki kòmanse ap bagay, se sistèm ekonomik mond lan menm k ap bagay, tande timoun. E jan m di nou an, m fè chanèl sa a pou m fè moun ri, pou m bay moun plezi, but dèfwa tou, e sou chanèl sa a, e nou gen ti bagay nou ka pale, ou konprann sa m di w la. Se yon bagay ap pase nan mond lan, se yon bagay ap bagay, nou ka pale de li, ou konprann sa m di w la. Nou ka klarifye de seri de bagay, ou konprann. An menm tan tou, paske chanèl Nèg Lòbèy la, pa sèl Nèg Lòbèy la k ap fè lòbèy, but dèfwa gen de ti bagay serye nou ka pale. Paske gen anpil ti jèn ki nan vil la, yo pa menm konn sa y ap fè, yo tèt anba, yo pa konn sa y ap regle, yo pa konn sa y ap fè. Paske gen jan ou ka fè kòb sou entènèt la, gen jan ou ka brase, gen jan ou ka vire. E pa rete ranse sèlman, chak jou ou leve ou ranse, w ap fè tenten, ou konprann sa m di w la? Gen jan ou ka pran kòb ou envesti menn, ou konprann? Ou envesti nan plizyè bagay, epi ou fè lajan w travay pou ou, tout sa. Epi lè konsa ou ka ret chita lakay ou w ap fè lòbèy. Menm jan avèk nèg lòbèy la. Paske nan moman kote m ap pale avè nou la, e stock market la te fuck up nèt. Tout bagay te desann nèt. Stock market la pa t bon. But nan moman kote m ap pale avè nou la, maten an m tcheke stock la, tout bagay kòmanse ap monte. So, ou menm si w se yon ti jèn ki t aksyonè, lè stock la te an kaka, sa w te fè? Ou te pran kòb ou envesti ladan. So kounye a stock la ap monte la, w ap siveye. Epi pou konn sa pou fè, si w pa egare, ou konn sa pou fè. Si w ap pran ti tchotcho, ou pran ti tchotcho. Oubyen si w ap bagay. Paske lè stock la monte, ou menm k ap achte a, l pa vrèman nan avantaj ou, ou konprann? But se lè l desann nan, lè w tande tout moun ap plenyen, l ap desann nan, se lè sa l bon pou ou menm. Lè sa w pwofite, paske tout lè l desann la, anpil moun ap pale tenten. Enben lè sa m ap, chak maten m leve patizan, e m ap pran ti stock mwen. Piti piti. Bagay konsa l ye. So nèg lòbèy la ap ba nou advice tande. Pase yon moun e nan lavi a fò w reflechi, paske w pa janm konnen. Pase imajine w, ban m montre nou yon bagay la. Nou wè ti kay sa? Imajine w ti kay sa la. E ou wè ti kay sa m sot montre nou an? Imajine w 10 an de sa, ou te ka achte ti kay sa pou 100 000 dola. Kounye a, 10 years later, ki vle di 10 an apre, kay sa w konn konbyen kòb li vo? Li vo nenpòt 400 000 dola. So, ou konprann sa m di w la? Sa vle di fò w smart, man. Fò w smart, travay, epi use brain ou, man. Use brain ou, travay, epi se wè w ap fè lòbèy. Paske lè nou tande nèg lòbèy, nèg lòbèy, nèg lòbèy la pa konsa non, papa. Nèg lòbèy la, yon nèg nòmal, yon nèg poze l ye. Anyway, e whatever sa w fè nan mond lan, tout moun p ap janm renmen w. M konnen e pa tout moun ki renmen m, but nèg lòbèy la gen anpil moun ki renmen yo. E m renmen yo tou. Epi, ti jèn mwen yo, m ap di nou sa. E li pa bezwen ti jèn sèlman, pou tout moun. E tout timoun mwen yo, e konsa m rele nou. Granmoun kon timoun, m mete nou nan menm lwa. Tout moun mwen yo, tout fanatik nèg lòbèy yo. M ap di nou sa deja. Bagay la e konsa l ye, lavi a se yon chans li ye. So, whatever sa w ap fè, se pran chans ou, but sèlman fò w konn sa w ap fè tou. Fò w pa tèt anba. Fò at least ou gen knowledge, ou gen yon ti konpreyansyon nan sa w ap fè a. Depi w konn sa w ap fè a, se fè l. Epi that's it. Li pa rapòte w jodi, l ap rapòte w demen kanmenm. Paske imajine w, nèg lòbèy la, lè l envesti nan entertainment. M pa t janm panse entertainment te ka rapòte anyen mwen. So many years later, on sèl nèg lòbèy pou tout on mond. N ap fè entertainment, nou tout kote, n ap jwe tout kote. E nou, e pa djòlè non, nou jwe plis pase djaz. Gen djaz ki gen non la nan HMI la, men menm m jwe plis pase yo, ok? M bouk plis pase yo, m jwe plis pase yo, ok? E pa djòlè, nou konnen fò m bay ti. moun mwen yo, sa k regle, sa k regle? Sonny Mix nèg lòbèy la, yon sèl nèg lòbèy pou tout yon monn. Jodi a nèg lòbèy la ap workout outdoor, ou konprann? E deyò m ye, nan lari m ye, m ap workout. Ok timoun mwen yo. Nou konn sa l ye deja, mwen menm. E chak jou, m pran workout la, m mete l nan yon lòt nivo, cheri. Ou konn sa m di w la? Now, m mete workout la to the next level. Nèg lòbèy la, nèg lòbèy la, yon sèl nèg lòbèy pou tout yon monn. Nou wè nèg lòbèy la nan yon gran lari la, e l ap workout, l ap fè lòbèy. E konsa nou fè l nou menm. Alright. Chak jou, nou kreye yon bagay diferan. E jan m te pwomèt nou an, m te di nou sa deja. M te di nou m ap pote vlog pou nou. M ap pote anpil vlog pou nou. Pral gen vlog, pral gen bagay. M pral vide bagay nan men nou. E chanèl sa, nou pral mete chanèl. Nou pral mete chanèl la nan yon lòt nivo. Nou pral fè anpil lòbèy, anpil videyo. E m pral fè nou wè anpil bagay, ou konprann? Moun tout kote nan tout peyi. Ou pa bezwen Ayiti sèlman, ou pa bezwen nan United States. Ou ka nenpòt kote e m ap fè w wè bagay, e m ap fè w wè nèg k ap fè lòbèy. Paske mwen k nèg lòbèy la, epi nèg lòbèy la orijinal tou. Yon sèl nèg lòbèy pou tout yon monn. Se sa k fè tout moun renmen l. Nèg lòbèy la se yon nèg nòmal li ye, e l orijinal, li poze, epi vlogè moman, nou konn sa l ye deja. Yon sèl vlogè, se nèg lòbèy li ye, ok. Ban m fè nou wè bagay. M nan lari a la, m ap fè yon ti workout la, m ap fè yon ti relax mwen. Konprann? Anpil machin ap pase. Konprann sa m di nou an? Gade konsa nou fè l nou menm. Nou pa gen pwoblèm. E nou nan lari a. N ap fè koze. M renmen nou tout. Sonny Mix, nèg lòbèy la.